Izin entènasyonal, granmoun ki bezwen n pou pwomosyon, ki bezwen pou onore l, ki bezwen fè l kado sesi, ki bezwen fè l sa, m voye tout ba li, li inyore mwen. Li pa reponn. Lè m konprann, mwen voye yo bay manadjè a, manadjè a di, mèsi, m ap fè chèf lan par de sa. Les messages sont là. Mwen di, ebyen dakò, monsieur le manager. Mwen di, il y a pas de problème. Li pa janm reponn mesaj. Bon, peut-être qu'elle était occupée. Jiskaske manadjè pa m di m konsa. Ekri l, di l konsa, si mwen menm mwen te gen atitid sa depi le début, pa t ap janm gen sa w ye la, tout sa w wè k ap fèt la la jodi a la. Donk mwen menm m pa t chwazi meprize w, ou menm ou chwazi meprize m. Lorsque j'ai parlé avec elle au téléphone, elle m'avait prévenu qu'elle allait faire ce genre de vidéo. D'ailleurs, mwen ekri manadjè a, mwen di l kilè n ap fè flyers pou n kapab fè entèvyou a. Li di m konsa, m ap mete w okouran lè sa kapab fèt. Jamè yo pa janm mete m okouran. Mwen di l, voilà ce qu'on va faire. Nou prale fè entèvyou an, etan done ke Max se te manadjè w e ke pa t gen moun ki te konnen, sa se yon mix, yon.